nou beni non w nan moman sa e nou rann aksyon de gras pou ou menm, pou sa w ye nan lavi nou, pou sa w ye nan lavi pastè Zéphir, pou sa w ye nan lavi sè Medjine, e pou sa w ye nan tout manm asosyasyon sa a ke w te bay posibilite, ki dakò asime responsabilite sa a, pou ke yo kapab pwopaje levanjil atravè peyi Dayiti e poukwa pa atravè lemond. Se nan optik sa a, Seyè, nou leve pastè Zephy ba ou, nou leve egalman sè Medjine e tout manm e ki la pou kowòdone aktivite sa a e sur les ondes de la radio étendue FM 91.1. Nou priye w espesyalman nan moman sa a pou peyi Dayiti e peyi pa nou qu'on appelait la perle des Antilles et maintenant ki vin deraye, ki vin twouve nan yon sitiyasyon kote ke tout zòn yo gangsterize. E nou pwofite okazyon sa a pou nou remèt ou peyi sa a, peyi sa a pou li menm e ou te sakrifye, pou li menm ou te pase mati, piske ou te gentan di atravè pawòl ou, a tout moun ki kwè, ki dakò swiv ou, ou ba yo aksè pou yo vini pitit Bondye. Ebyen lanmò w sou bwa kalvè, nou estime ke li te pou pèp ayisyen. Se poutèt sa, nou pwofite okazyon sa a pou nou remèt ou peyi a, pou nou di w tanpri voye zye w gade peyi Dayiti. Pa fè silans ni soudorèy e pou peyi sa a, piske ou gen de sèvitè fèvan, ou gen de sèvant ki devwe, k ap chèche w lanwit kòm lejou, ki dakò chèche w nan vèy de nwi, nan jèn, ale sou montay, pou ou wè nan ki mezi ou ta kapab pèmèt peyi sa a respire atravè de sèvitè e de sèvant k ap viv nan peyi sa a. N ap mande w tanpri, chè Seyè, pa bay peyi Dayiti do, jan nou ta kapab konprann li, pou sa nou wè k ap pase, n ap di èske se yon silans ke w fè? Èske zye w pa sou peyi sa a? Èske w pa gen de sèvitè k ap chèche w avèk tout yo menm? Èske w pa gen de sèvant k ap chèche w avèk tout yo menm? N ap mande w tanpri, Pè, e voye zye w gade peyi a. Pa gade sou peche nou menm Ayisyen komèt pou ta ban nou do, ni pou ta bay peyi sa vag. Tanpri chè Seyè, pa gade sou sa nou fè ki mal. Nou konnen nou anpil ki komèt inikite, gen de sèvitè ki komèt de zinikite, gen de frè, gen de sè ki fè bagay ki pa t nan volonte e nou pa t dwe fè. E pafwa nou pa konn mande w padon pou yo, e nou pwofite sèt 2 minit pou n mande w padon, chè Seyè, pou sa nou fè, men sitou, e nou menm ki nan mond evanjelik la, piske lè peyi nou ap mal fonksyone, nou menm nou konsène e nou dwe bay le ton. N ap mande w tanpri, Pè, pa voye nou jete si n ta komèt dè zerè, si n ta fè dè fot ki pa t fè w plezi, pa pini nou jan n ta merite l la, pa kondane nou. E si w ta rejte nou, Seyè, si w ta ban nou do, kilès moun ke nou pral jwenn? Kilès moun ki pral defann nou? E kilès moun k ap ka pran men nou pou mennen nou ba ou, pou rekonsilye nou? Nou konte sou ou, chè Seyè. Nou rekonèt a chak minit nou fè bagay ki pa fè w plezi, yon fason pou w ta rejte nou. Men n ap mande w par le moyen de ton Fils Jésus, lui qui a laissé son trône pour venir sur terre, pou ba nou lavi, e lavi an abondans. Nan non l n ap mande w fè nou gras. Nan non l n ap mande w fè peyi Dayiti gras. Nan non l n ap mande w regarde peyi sa a, jeter un regard favorable sou peyi sa a. Chè Seyè, n ap mande w tanpri, pèmèt nou mete tèt nou ansanm, pèmèt nou ini nou d'une seule voix pou nou chèche w. E si nou dakò chèche w, chè Seyè, nou kwè ke w va fè nou gras. Ba nou mwayen ki pi senp la, ki plis fasil pou nou jwenn ou, car nou konnen ke ou autour de nous, ou pa two lwen. Nou bezwen fas ou, tanpri pa ba nou do. Nou ta renmen, chè Seyè, e ou pa pran tan pou delivre peyi sa. Ou pa pran tan, chè Seyè, pou zòn de non dwa yo e tounen de zòn ke ou kapab penetre a nenpòt kèl è. Nou konnen ke ou ka fè sa, Paske tout otorite e petèt lòm gen nan men yo pou egzèse dè aksyon negativ sou dè inosan nan yon klendèy, ou kapab etenn yo, nan sans ke fè yo vin jwenn yo, etenn sa ki mal nan lavi yo, san ke ou pa voye yo lopital, san ke yo pa aksidante. Yon mesaj kapab chanje kè yo. N ap mande w tanpri, Pè, nou konnen ke ou gen dè apot, nou konnen ke ou gen dè evanjelis trè fèvan, e ou gen dè doktè, e atravè peyi a, pèmèt ke pawòl ke ou ba yo bay rive nan zòrèy e dè Ayisyen, dè frè e sè ki nan bagay ki mal e ki pèmèt peyi a envivab. N ap mande w tanpri Pè, pèmèt ke yo arive touche pa dè mesaj, yo arive touche e pa dè temwanyaj, e yo menm yo va vin a la repantans, e ou va pran yo tout bon, e lè yo vin antre nan chan an, pou yo pa janm wè kote pou yo tounen deyò ankò. Sa va bèl, chè Seyè, lè nou wè peyi nou, kote ke e dè frè, dè zanmi ki nan bagay ki mal, pou y ap temwaye grandè w e yo vin jwenn ou pou toujou. N ap tann sa nan men w, chè Seyè. Se sa k fè n ap mande w nan minit sa a, fè pawòl sa a ke n ap deklare e sou lèzond de cette radio kapab atenn bokou de kè posib e ke l va chanje lespri yo, li va chanje nanm yo, e yo va pran yon nouvèl direksyon, yo va vin dè sèvant, yo va vin dè sèvitè. Se sa k fè, si w pa ta tande mwen menm, frè Dieu-Veut, k ap priye nan moman sa a, ou kapab tande pastè Zéphir, ou kapab tande frè Delande, ou kapab tande pastè James, ou kapab tande sè Medjine, ou kapab tande yon lòt k ap priye yo. Tanpri, Pè, fè nou gras. Priyè ke n te adrese w nan moman sa a, se pa paske n te gen kapasite ak merit, men priyè sa a n te adrese a, se nan non Jezi, Pitit ou a, li menm ki te aksepte mouri e pran lakwa pou te ba nou lavi, lavi an abondans. E lavi sa a n ap tann li sou peyi Dayiti pou ke nou kapab fonksyone trè byen, pou n kapab preche levanjil nan tout zòn yo, nan tout katye yo. E se konsa nou va atenn bokou de kè posib. Se kri kè nou n priye w o non de Jezi, li ki vi e ki rèy dè mentenan o syèk dè syèk.